Hello guys, sa kap fèt? Stanley Haiti News, chanèl pa w la. Pa bliye abòne, pataje mezanmi. Se sou fason sa nou menm nou kapab ede m. Reyaksyon yon Ayisyen sou yon drapo dominiken. Nou sonje, Dominiken yo te fè l deja. Men gon Ayisyen ki remèt kou a. Se repons ke nou voye ba w. Menm jan nou wè w pran drapo ayisyen an, ou chire l, ou voye sou ayisyen an, enben drapo pa w la wè kòman n fè l? Ya man, se mache n mache sou li, ou konprann, se bòt nou siye ansanm avè l. Ou konprann? Ya, se bòt nou siye ansanm avè drapo dominiken an. Ya, lè n fin benyen, se pye nou n siye ansanm avè l. Ya man. Ya. Ya, bon bagay, e konsa n imilye nou tou, bann chyen. Ya, bann dominiken salòp, bann chyen. Ya, ya man. Se repons ke nou voye ba w. Menm jan nou wè w pran drapo ayisyen an, ou chire l, ou voye sou ayisyen an. Enben drapo pa w la wè kòman n fè l? Ya man, se mache n mache sou li. Ou konprann, se bòt nou siye ansanm avè l. Ou konprann? Ya, se bòt nou siye ansanm avè drapo dominiken an. Ya, lè n fin benyen, se pye nou siye ansanm avè l. Ya, man. Ya. Ya, bon bagay. E konsa n imilye nou tou, bann chyen. Ya, bann dominiken salòp, bann chyen. Ya.